Gwo bonjou bonswa mes amours kòman nou ye non pa mwen se Angeline ou sou kanal kraze tabou jodia nou pote yon nouvèl video pou ou kote nou pral palew kòman pou pran swen bouch ou pou evite de maladi kadyovaskilè nan langaj popilè nou rele maladi kè. Men avan nou antre nan videyo a mezanmi nap salye chak grenn abòne, nouvo tankou ansyen, ou menm ki ede nou pataje nou salye ou, e ou menm kap gadem la ki poko enskri mwen mande w kisa wap tann pou fè pati de grand fanmiy sa. Mezanmi enskri sou kanal la nou pap regrèt. Bon, jodi a nou vin pale rapò ki gen avèk sante bouch nou e ansanm avèk kè nou. Le pli souvan, doktè yo konn ap pale nou kòman pou nou pwoteje kè nou pou nou pa atrape de maladi tankou avc, andokadit. Sa yo konn di nou se pa fimen, pa bwè alkòl, fè egzèsis, byen manje, evite anpil lwil, evite anpil sèl, kontwole tansyon, kontwole glikoz, blablabla. Men se raman pou twouve yon doktè di w pran swen bouch ou pou evite maladi sa yo. Mes chers amis, des infections bucco-dentaires kapab ba ou pwoblèm nan kè. Paske yon dan pike, nan langaj popilè sa, nan langaj medsen an yo rele kari dantè, yon dan pike, yon twou dan, yon chouk dan ki rete kapab enfekte e mikwòb sa yo kapab pase nan san ou al ba w pwoblèm nan kè. Paske dan ou wè ki pike, ki tou nwè k ap manje a, se yon bakteri k ap fè travay sa. Ebyen depi bakteri sa pase nan san w, li al chita nan kè w, li kapab ba w anpil pwoblèm nan kè ou. E mezanmi, se pa sèl nan dan an, jan yo di se enfeksyon biko-dantè nan bouch la jeneralman, ou kapab malad nan jansiv ou pa menm konnen, jansiv ou kapab. Ou kapab gen yon enfeksyon nan jansiv, jansiv la anfle ou fè sa k rele jenjivit, jansiv ou kapab wouj, ou ka wè w gen move gou nan bouch ou, oubyen detanzantan ou wè w ap gen movèz alèn, li kapab se yon pwoblèm biko-dantè ou genyen. Ou dwe al chèche wè yon dentiste pou w konn sa ou gen nan bouch ou pou fè yon trètman si se yon bakteri, enfeksyon kèlkonk ou gen nan bouch la pou w fè yon trètman. Li pa bezwen se lè ou gen dan fè mal pou w ale wè dentiste. Ou dwe al wè dentiste souvan paske jan m di nou an, sante bouch ou kapab pwoteje w kont de maladi kadyovaskilè. Maladi kadyovaskilè, jan m te di nou avan, yon mikwòb nan bouch ou ka fè w fè yon avc e mikwòb ki soti nan bouch la ki ale nan kè a ka fè w fè, ou kapab fè maladi asterosklewoz ki se lè atè yo bouche. Yo fè nou konprann nan medsin nan se grès ki konn bouche yo men yon enflamasyon bakteryèn kapab fè yo bouche ki kapab ba ou pwoblèm. Lòt maladi ki ra men ki konn rive e ki konn menm pafwa mòtèl se andokadit enfektyez ki se enflamasyon pawa entèn kè a akoz de yon enfeksyon bakteryèn ou yon enfeksyon fonjik. Li kapab ba ou andokadit la epi si ou pa pran bonè ki konn kondwi moun nan a lamò. Si ou fè yon andokadit enfektyez, siy sa yo kapab neglije paske le pli souvan moun nan kapab panse se yon ti maladi izi, yon ti bagay ki pa twò grav, paske siy nan moun nan konn genyen an se fyèv, moun nan gen frison, moun nan gen yon tous san rete, moun nan ap sye lannwit, yo kapab neglije paske yo kapab di se moun, nenpòt moun ki wè yon moun konsa kapab panse se yon ti maladi, se yon ti fyèv, se yon ti tous moun nan gen, epoutan se yon bagay grav k ap pase nan kè a. Lè ou wè siy sa yo, se pou w al wè yon doktè pou w kapab konsilte pou w wè si se pa yon pwoblèm nan kè a. Egzamen trè senp y ap fè, y ap fè yon prelèvman sangen oubyen yo fè yon ECG ki se yon elektwo kadyogram pou yo wè si se nan kè a ou gen pwoblèm. E pafwa mezanmi andokadit la li konn trete ansanm avèk antibyotik oubyen antifonjik. Men nan ka ki pi grav, li konn bezwen pou fè yon operasyon, yon entèvansyon chirijikal pou retire pati ki andomaje akoz de enfeksyon sa nan kè nou. Mezanmi an nou pridan, pran swen bouch nou al wè dentiste, pa kite se dan fè mal ki mennen w ale lopital. Chak 6 mwa ou kapab al wè yon dentiste. Epi, bò kote pa w, bwose bouch ou, byen bwose. Se pa anpil pat pou w mete nan bwòs la ki pou fè w, ki pou di ou byen bwose bouch ou. Men, ou pa bezwen chaje bwòs la jan m di w la. Bwose bouch ou pou pi piti 3 minit. Itilize dlo bouch pou tranpe bouch ou e itilize fil dantè paske bwòs la pa ka retire tout mikwòb ki nan fandan w itilize fil dantè. Ou menm ki gen yon chouk dan mezanmi chèche yon dantis retire bagay sa pa ap plede tranpe bouch ou ak fèy pwa kongo, boure jiwòf nan tou dan, vire tounen tou dan ba w pwoblèm. Atansyon chèche yon dantis retire chouk dan sa. Ou menm ki gen kari dantè chèche trètman paske mwen janm di nou an mezanmi sante bouch nou se sante kè nou pwoteje kè nou pandan nap pran swen bouch nou mwen di nou babay a la pwochèn pataje video a paske ou kapab ede anpil moun paske bagay sa se pa tout moun ki konnen pou pran swen bouch ou pou kapab pwoteje kèw mwen di nou babay a la pwochèn se te kraze tabou.